Leve kanpe! Jovenel Moïse p ap jwenn jistis. E nou menm, m te toujou di l, nou te rayi aksyon Jovenel Moïse t ap poze yo, men nou pa t rayi Jovenel Moïse kòm moun. E sa k fè w wè, menm nan fineray li nou te prezan. E nan demach yo t ap fè leve kanpe pou jistis pou Jovenel Moïse yo, w ap wè nou te konn prezan nan yo. Ebyen jodi a, se pou patizan Jovenel Moïse yo konnen, oubyen moun tou ki dakò avèk demokrasi, se pou yo konnen Jovenel Moïse p ap jwenn jistis. Si yo pa ouvri je yo, si yo pa leve kanpe. E an menm tan tou se pou n pran leson jodi a, lidè politik yo. N ap wè, lè prezidan soti Petyonvil, yo fè peyi a tout kalite bagay. Lè w soti andeyò oubyen nan ayè peyi an, oubyen w soti anba ba Dèlma, oubyen w soti nan kè Pòtoprens, oubyen nan geto, oubyen nan vil yo, yo p ap kite w dirije peyi a. M ta swete nou pran leson, se pou n pran leson, pou n pa foure tèt nou anba moun sa yo, menm jan mwen menm, si m t ap foure tèt mwen swa anba entènasyonal oubyen sektè ekonomik lan, m t ap prezidan deja. Men m konnen depi se moun sa yo ki mete w prezidan, pa gen anyen w ka fè pou Ayiti. Aprè 1 an 2 zan, yo pral mete w anfas pèp ou. E sa k fè m di tout moun, nou pa pral kwaze bra nou, 7 jiyè k ap vini la a, depi gen yon mouvman k ap fèt nan nenpòt ki vil, e m prevwa ki bò kote nou prale, n ap prezan nan mobilizasyon ki pral fèt pou Jovenel Moïse kapab jwenn jistis. Mèsi anpil, Senatè Moïse, paske w te mete w disponib pou nou. Nou swete repale ankò nan yon pwochèn okazyon. Se pa pale pou n ap pale, men se travay pou n travay pou n wè kòman n ka retire moun yo nan sitiyasyon sa a. Bonswa tout moun e bòn ekout. Ferdinand, Mèsi anpil. Nou pral pase kèlke minit pou n kapab kòmante aktyalite a. Ok. Jovenel Moïse yo. Tou konkli pou nou. Pa kache kò nou. Patizan Jovenel Moïse yo, se pou n konnen jan sistèm nan ye la, jan Leta ye la, si n pa leve kanpe, Jovenel Moïse p ap jwenn jistis. E nou menm, m te toujou di l, nou te rayi aksyon Jovenel Moïse t ap poze yo, men nou pa t rayi Jovenel Moïse kòm moun. E sa k fè w wè, menm nan fineray li nou te prezan. E nan demach yo t ap fè leve kanpe pou jistis pou Jovenel Moïse yo, w ap wè nou te konn prezan nan yo. Ebyen jodi a, se pou patizan Jovenel Moïse yo konnen, oubyen moun tou ki dakò avèk demokrasi, se pou yo konnen Jovenel Moïse p ap jwenn jistis. Si yo pa ouvri je yo, si yo pa leve kanpe, e an menm tan tou se pou n pran leson jodi a, lidè politik yo. N ap wè, lè prezidan soti Petyonvil, yo fè peyi a tout kalite bagay. Lè w soti andeyò oubyen nan ayè peyi an, oubyen w soti anba ba Dèlma, oubyen w soti nan kè Pòtoprens, oubyen nan geto, oubyen nan vil yo, yo p ap kite w dirije peyi a. M ta swete nou pran leson, se pou n pran leson, pou n pa foure tèt nou anba moun sa yo, menm jan mwen menm, si m t ap foure tèt mwen swa anba entènasyonal oubyen sektè ekonomik lan, m t ap prezidan deja. Men m konnen depi se moun sa yo ki mete w prezidan, pa gen anyen w ka fè pou Ayiti. Aprè 1 an 2 zan, yo pral mete w anfas pèp ou. E sa k fè m di tout moun, nou pa pral kwaze bra nou, 7 jiyè k ap vini la a, depi gen yon mouvman k ap fèt nan nenpòt ki vil, e m prevwa ki bò kote nou prale, n ap prezan nan mobilizasyon ki pral fèt pou Jovenel Moïse kapab jwenn jistis. Mèsi anpil, Senatè Moïse, paske w te mete w disponib pou nou. Nou swete repale ankò nan yon pwochèn okazyon. Se pa pale pou n ap pale, men se travay pou n travay pou n wè kòman n ka retire moun yo nan sitiyasyon sa a. Bonswa tout moun e bòn ekout. Ferdinand, Mèsi anpil. Nou pral pase kèlke minit pou n kapab kòmante aktyalite a. Ok. Jovenel Moïse yo. Tou konkli pou nou. Pa kache kò nou. Patizan Jovenel Moïse yo, se pou n konnen jan sistèm nan ye la, jan Leta ye la, si n pa leve kanpe, Jovenel Moïse p ap jwenn jistis. E nou menm, m te toujou di l, nou te rayi aksyon Jovenel Moïse t ap poze yo, men nou pa t rayi Jovenel Moïse kòm moun. E sa k fè w wè, menm nan fineray li nou te prezan. E nan demach yo t ap fè leve kanpe pou jistis pou Jovenel Moïse yo, w ap wè nou te konn prezan nan yo. Ebyen jodi a, se pou patizan Jovenel Moïse yo konnen, oubyen moun tou ki dakò avèk demokrasi, se pou yo konnen Jovenel Moïse p ap jwenn jistis. Si yo pa ouvri je yo, si yo pa leve kanpe, e an menm tan tou se pou n pran leson jodi a, lidè politik yo. N ap wè, lè prezidan soti Petyonvil, yo fè peyi a tout kalite bagay. Lè w soti andeyò oubyen an ayè peyi an, oubyen w soti anba ba Dèlma, oubyen w soti nan kè Pòtoprens, oubyen nan geto, oubyen nan vil yo, yo p ap kite w dirije peyi a. M ta swete nou pran leson, se pou n pran leson, pou n pa fwe tèt nou anba moun sa yo, menm jan mwen menm, si m t ap fwe tèt mwen, swa anba entènasyonal oubyen sektè ekonomik lan, m t ap prezidan deja. Men m konnen depi se moun sa yo ki mete w prezidan, pa gen anyen w ka fè pou Ayiti. Aprè ennan dezan, yo pral mete w anfas pèp ou. E sa k fè m di tout moun, nou pa pral kwaze bwa nou, 7 jiyè k ap vini la a, depi gen yon mouvman k ap fèt nan nenpòt ki vil, e m prevwa ki bò kote nou prale, n ap prezan nan mobilizasyon ki pral fèt pou Jovenel Moïse leve kanpe. Jovenel Moïse p ap jwenn jistis. E nou menm.